M te di nou m gen videyo sa pou m fè pou nou, kòman pou nou update videyo sou YouTube nan pi bon fason e nan fason ki ede nou tou. Premyeman, ou gentan konnen kòman pou kòmanse pwosès sa, se ale nan upload, epi ou import videyo a sou YouTube. Lè w fin import videyo a sou YouTube, nan premye paj ou prale lè l fin load nèt, se kote ki make detail la. Lè w rive la, gen opsyon pou fè kèk bagay la. Se la ou ka pran thumbnail, si w te gen thumbnail ou te fè apa a videyo a, ou ka pran thumbnail sa ou mete l konplètman sou videyo a. Depi se li k ap premye parèt, se figi videyo w la. Depi l parèt sou YouTube nan, se sa l ap premye wè. Ou ka chwazi yon thumbnail, osinon ou tann videyo a fin load, ou chwazi youn nan videyo a. YouTube gen lòt feature tou kote ke ou ka itilize plizyè tit pou videyo la. M ap mete l la. W ap wè videyo ap jwe la. W ap wè tout sa m ap di yo la. M ap fè yo la sou yon lòt konpitè. Bon, m pa twò fò nan filme konpitè a dirèkteman, but m fè tout sa m kapab pou m fè l pou nou. Lè ou fin fè sa, kote ou prale? W ap chwazi, ou gen dwa chwazi 3 tit. Tit ki pi popilè, ki pi byen mache a, se paske YouTube pral fè yon tès. L ap, tanzantan l ap chanje l, l ap chanje l, l ap chanje l. Tit li wè ki pi bon an, l ap kenbe l. Epi l ap di w, ok, tit sa te pi byen pase. Se tit sa ki bay plis view. Se li menm ki ou ka fè, l ap kenbe kòm tit pou videyo la. Ok. Apre sa, w ap wè yon kote ki make, ki kote ki make, kote ou ka pran, ou ka jwenn plis detay. W ap klike ladan. I think se more detail. W ap klike ladan, se la ou sa w pral jwenn kote ou ka fè playlist. Kounye a, si w te gen yon playlist deja, w ap chwazi ki playlist, si w gen plizyè, w ap chwazi nan ki playlist ou bezwen pou videyo w la ale. Lè sa, lè w fin klike sou li, epi li set. Epi w klike sou li sèlman, set. Osinon, ou ka chwazi tout playlist ou gen yo nèt pou videyo sa al nan yo. W ap ale kote ki make, èske videyo sa fèt pou timoun? W ap di non. Videyo sa pa fèt pou timoun. Sa pa vle di timoun p ap ka gade l, men videyo la pa fèt pou timoun. Lè l fèt pou timoun, ou gen dwa pa ka fè kòmantè, videyo la vin limite. Nou pa vle videyo a limite, so nou mete non, li pa fèt pou timoun. Paske ou konnen, espesyalman, se, yeah, timoun gade videyo tou, men se plis adilt ki pral gade tout videyo nou prèske poste. Sitou jan de videyo sa yo, se moun ki gentan prèske fin gen, ki gen plis ke 18 an, ki bezwen fè yon chanèl, epi ki gen dwa bezwen enfòmasyon n ap bay la. Apre sa, w ap desann pi ba kote ki make, w ap wè yon kote ki make alternate, kòman rele l ankò? Alternate content. Sa yo mande w la, yo mande w èske ou itilize AI pou fè yon moun di yon pawòl li pa di, oswa ou itilize AI pou fè videyo w la, oswa ou itilize lòt bagay pou fè videyo a. Tankou mwen menm, se mwen menm sèl ki fè videyo m, se mwen ki kanpe devan kamera m fè l, e m panse se konsa w pral fè l tou. Si w ap fè jan de videyo sa yo, se ou menm ki filme tout afè w, se ou ki devan kamera, pa gen okenn rapò pou al dakò pou di wi ke ou chwazi okenn bagay atifisyèl pou mete nan videyo la. Kidonk sa ou mete l non. Sa se no, ou klike sou no a epi ou fini. Ou kontinye, ou prale kote ki gen tag yo. Kote ki gen tag yo, gen anpil moun ki di l pa enpòtan, men li toujou enpòtan, li ede YouTube konprann ki moun ou bezwen videyo la jwenn. E ki moun ki gen dwa, ki ka gen bezwen videyo la. Tankou mwen menm, sa m fè, m toujou make an nou fè l ansanm kòm yon tag, m make pou moun ki fèk kòmanse sou YouTube, ann fè l ansanm. M konn make sa 2 fwa. Sa se tag m mete kote ki ka bay YouTube yon direksyon pou moun ki fèk kòmanse, m mete hashtag kòmanse tou. Fèk kòmanse, m mete sa yo. Pou moun k ap fèk kòmanse ap gon ide, men sa n ap fè, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt. Kounye a, yo pral, YouTube ap voye videyo sa bay moun sa yo. Moun li wè ki fenk kreye yon chanèl. Moun li wè ki ayisyen ki fenk kreye yon chanèl, lè sa l ap voye l ba yo. Apre sa, w ale kote ki, w al nan dezyèm, w al nan paj ki make videyo eleman. Sa se yon kote ou ka itilize pou fè pwomosyon pou chanèl la menm. Sa l ye. w ap wè kote ou ka, nan finisman videyo a, lè videyo a fin jwe, gen bagay ou ka fè. Tankou ou ka mete videyo, fè lòt ansyen videyo ou te genyen yo moute. Se yo ki jwe next. Menm si l nan playlist, w ap wè de videyo sa yo parèt nan ekran an. Lè w ap chwazi, w ap chwazi sa ki gen, sa w ka pran de videyo a. Paske sa se yon taktik li ye, w ap pran sa w ka pran de videyo a. Sa vle di moun ap gen yon chans, y ap parèt konsa, w ap wè yo la. Y ap parèt konsa. Sa vle di moun nan ka chwazi sou sa, l chwazi sa. Apre sa, w ap wè yon kote ki make add tag. Kote ki make add tag la, ou ka fè menm bagay la avè l ankò. Ou ka mete yon videyo, oswa w mete playlist. Sa m fè, premye pati a m itilize l pou videyo sèlman. M mete yon videyo agoch, youn adwat. Apre sa, m pran add tag la, mwen mete pou yon playlist. Ou pran yon playlist, ou mete nan pozisyon add tag la. Lè sa a, ou gen, lè videyo a près fini, ou wè de videyo parèt. Playlist la, li menm, li moute. Lè sa a, si moun nan ap gade videyo, li bezwen kontinye gade, l ap wè tout videyo yo pa rapò avèk playlist yo. E si w ta jwenn yon moun tou ki fenk kòmanse sou YouTube, fè l wè videyo sa, ou pataje videyo sa avè l pou l ka gade. So, se konsa mwen toujou fè pa m lè m ap poste videyo. E li travay pou nou. E m ap sipliye nou, depi w fenk kòmanse sou YouTube, pa peye. Pa peye okenn moun ki pou pwomote chanèl ou pou ou. Pa peye moun ki pou fè moun abòne pou ou. Paske sa yo p ap itil ou anyen. Kite grandi, peu à peu, peu à peu, peu à peu, w ap gen view, w ap gen view, w ap gen view. Sa k fè m ap di mèsi avèk tout 28 moun, 30 moun ki gade m yo. Mèsi e tanpri kontinye sipòte. Sa ap bon. Si w rive la nan videyo sa, kite yon kòmantè. Sèlman di m kote w ap gade videyo a epi m ap reponn ou la menm. Mèsi tout moun, sa se videyo sa m te pote pou nou. E jan nou toujou konnen, pa poste videyo a la menm, toujou mete l sou unlisted. Aprè yon inèdtan, w a lage l osinon 30 minit pou YouTube ka pataje l bay moun yo pou ou. Kidonk, n ap fè l ansanm. Jan m di nou an, pa peye pou videyo, pa peye pou moun pwomote chanèl nou. Pran pasyans, epi n ap rive kanmenm. Mèsi. Travay di pou li, travay di pou li, travay di pou li.